Se Bondye pou m ta mande pou l aprann nou padone. Sista, sista, ey! Talè ou bliye ti dam sa, kòman l rele ankò? Smaïka, e pa Smaïka? Men wi pitit, oh e li menm wi. Oh, apa l konn fè zòn sa tou? Nou gen lontan nou pa wè l, fò nou rele l wi, fò n rele l pou l ka vin nan baz. Gad gwosè l, m pral rele l la, m pral rele l. Nou pral rele l. Smaïka! Oh, gade medam yo gen kèk tan m pa wè yo. Pitit vin pale w. Sa e pa Darline ansanm avèk Carla? Amen. Ak ki la menm medam? Hehe, e la pou m ta wè nou, e la pou m ta pase pou m ta wè nou. Kòman nou ye menm? Nou byen madanm, e ou menm? Sa m regle menm? Sa fè nou vin chita sou plas la menm? Sa n ap regle la menm? M pa di w nou potko, nou pa t ap ko ale. Gad gwosè l. Pitit, ou konnen depi w rive nan kanp ou, w ap jwenn vye vakabon. Depi w vin jwenn mawozo, fòk ou oblije pran yo menm kote tankou yon egwi, fòk ou vin grè paske sa w pa konn. Men kòman w ye madanm? Depi kilè w isit nan Chili? Ou konnen Chili e kòman Chili ye. Limena. Depi Ayiti limena, men kounya l nan Chili. Klere, klere. Ou konnen depi w nan Chili, fòk ou chanje. Paske depi w jwenn mawozo yo, fòk ou kase kou yo. Ou tande, ou tande? Paske gen anpil jèn gason depi w pa kase kou yo, e nou menm fanm parèy nou y ap kase. Talè kòkòt, w ap travay? M te nan travay, m kite m jwenn mawozo a, m ret chita lakay mwen, mawozo a peye ni kay la pou l peye tout dèt yo paske depi w jwenn mawozo e sa pou nou fè. Depi nou menm nou la nan Chili la, nan vil la pitit, pou jwenn yon ti grenn la, l difisil wi. Yo pran twòp kou. Andeyò yo tèlman chè. Talè, chita la non, chita, chita pitit pou nou ka pale. Pou jan w te renmen mwen, sakrifis ou fè pou mwen, men tout sa pa t janmen sifi. Mwen te pran plezi m pou m te mal aji. Mesye, vye bib la fin chire wi. Men kote lòt bib yo m te gen la? Hein, sa ki pa nan anglè a? Hein? Lòt bib yo anndan wi. Men m ap travay avèk sa toujou. Men ou pral sòti m wè ou abiye, pa lakay ou pa wè kòman m ye? Ebyen papa si m nan kay la m pa ka abiye tou sal non papa. Fò m met rad sou mwen papa m pa ka abiye tou sal. Men, ok ti mafi ok. Sa te fè w lotrejou a m pa t bliye l non. Ah papa, bliye bagay konsa papa. On bagay fin pase depi dat syèk ou rete la ladann toujou. M tanpri w ap sòti fò di mwen sa. Epi papa m achte rad la pou ou pou al legliz ou pran l ou mete l nan kay la papa. Sa se rad kay li ye ti mafi, rad kay. Non rad pou al legliz wi papa e yo menm pastè yo mete yo ka alamòd wi. Bon, talè konsa m pral voye fon kopi ladann paske m renmen l. Premye kado w fè m wi ti mafi m renmen konsa. Ebyen pou al legliz m t achte l papa ou pran l ou mete l nan kay la ou pap ka al legliz avè l ankò. Ah ti mafi ou konnen fò m fè jènjan tou. Ebyen ok papa. Konprann? Ou pa se tenis. W ap sòti papa, men w abiye byen, genlè w pral sòti oubyen ou gon moun k ap vin nan kay la? Non ti mafi, ou konnen m pa ka mete kenpòt vye rad pou son moun vin kote mwen la. Ebyen papa li non, m ap kite. A men ok, efase w la. M pa gen kote pou m dòmi non, m pa wè moute, m pa wè desann. Bon, dòmi nan mesye, fò m ta jwenn yon Ayisyen. Fò m ta jwenn yon Ayisyen te ka pran m met lakay li paske m pa wè moute, m pa wè desann, e deyò mwen ye. Si m te jwenn yon Ayisyen, si m te jwenn yon Ayisyen te fè m yon gras li te mete m lakay li, li t ap vrèman itil mwen paske m ap malèt mwen, m pa gen kote pou m dòmi. Kèt! Alon lavi nan Chili mesye, lavi pa dous nan Chili non mesye. Oblije. Se Bondye pou ta mande. Nou dwe mande padon. Chita, chita nan mitan pitit. Tande non. Mwen m pran nan twòp kou pitit. M pa bezwen nèg ankò mwen menm. Ah, ou konnen ou pa ka rete san nèg, fòk ou gen nèg, menm ke ou pa bezwen nèg pou ret pran mari w, pou pase nan kay avè l, men fòk ou chache yon grenn. E nèg yo, paske ou pa ka rete pou kont ou, menm ke ou pa bezwen yo pou mari w, pou ret nan kay avè w, men fòk ou chache yon ti zanmi kèlkonk pou l pase yon moman pou n al nan pwogram, pou n al fè kèk bagay, nou pa ka rete sèlman chita san nou pa fè. M pa bezwen, ou konn sa yon youn te fè m? Li pran pwòz li, li gen machin ou menm. Epi mwen menm avèk e sista nou prale byen lwen wi. Li fè nou kanpe, li di nou konsa l pral ba nou woulib. Oh oh! Mawozo a mete nou kanpe la, l al chèche kle machin li. Li pa janm vini ou menm. Epi s on lòt ki te sou yon palke, s on plas. Kounya la sa k pase? Nou t ap imilye l, vye pale lèd ansanm avè l. Epi lè nou fin kanpe sou konsa, li di konsa, avanse medam avanse, se machin mwen. Sa bon. Ou konnen, pase si w moun ou pa li Bondye, se nan Bondye k gen pouvwa. E nan Bondye k gen pouvwa. Sa vle di paske li trangle epi mafi pote l ban mwen, li panse ke li te ka kole mwen. Woy, ma chache, m pa jwenn. Talè kot m pral manje. M pral manje la. Mete la sou tab la. Ti Mafi fè m fache lòt jou, men malgre sa, m pa ka fin fache avè l nèt. Se li menm ki la avè mwen nan lakay la. Se la, an bon anglè, se li menm ki nan la house. Se li menm ki nan la house. Si se an fransè m t ap di sa, se li menm ki nan chez moi. Si m te jwenn yon Ayisyen t ap, kèlkeswa moun ye, m pa nan Ayisyen, gade yon bèl tenis nan pye m menn. Te jwenn yon Ayisyen menn, m ta jwenn tenis la, ta te ban m 5000, 10 000 vèso pou li, m t ap bay li. Epi m gen bèl rad la tou menn. Men m di n sou mwen an m ka vann tou menn. Men genlè mwen pou al brase l wi menn. Fò m al brase l, m pral brase, m al oblije al brase tenis la nan pye m nan, kèlkeswa moun ta vle. Men m ap chita la, m ap chita toujou pèp. M pa jwenn yon moun ki vin sou chemen m, ki te ka fè yon bagay pou mwen. Bon, sèl Bondye ki mèt. Apre Bondye pa gen ankò. Bondye pa lèzòm. M ap chita la pèp, m pa jwenn yon moun pase sou chemen m. Poze m nan may mwen la. Sa wi. Hey! Mezanmi, E pa ti poto non. Kanpe bò yon machin ap fè postè, epoutan machin nan pa pou nèg la. E pou yon lòt moun li ye. Lè m di w bagay sa domine plima, domine kouzin mwen anpil paske li renmen nèg ki a machin piti. Ah, men e nan sa wi l ap cho a. E nan sa w ap cho a. Si se nèg a machin ou p ap janm konn nèg ki gen machin. Ou ka wè mawozo an la, li vin la epi tou ou panse se yon jèn jan li ye epoutan se yon mawozo li ye li pa gon grenn. E prete l ap prete. Paske wè nèg andeyò, nèg andeyò pi bon, mawozo andeyò pi bon ke kapital. Paske lè l andeyò a, li pa konn fanm tèlman, se ou menm ki pou al montre l sa k rele fanm lan, ou menm w ap pase. Ou te mèt te ba l nenpòt sa w ba li, l ap pran. Men nèg pòto, nèg nan vil, nan Santiago sa, oh oh, yo pa pran nenpòt bagay, sèl sa yo fè, yo bay poto. Yon semèn nan patnè a mete m deyò, yon semèn li mete m deyò, m nan lari, m pa konn sa pou m fè, m pa konn kote m pral dòmi, m gen yon semèn mwen nan lari, m ap dòmi nan lari, e m pa konn kote m pral dòmi aswè a non, bagay la vrèman danjere pou mwen la, m pa konn sa pou m fè, m pa konn kisa pou m rele, m pa konnen. M oblije fè yon ti poste la, m pa konn sa pou m fè Senyè, sa m pral fè menm? Lavi nan Chili pa dous vre non, m oblije la m ap dòmi, se yon ti malèt mwen la m mete la m dòmi atè a la. Sa m pral oblije dòmi wi. Paske m pa konnen sa m pral fè, kòman bagay la pral ye pou mwen la. Oblije. Gen nan rad sou mwen m ap retire manje atè a la pou m te ka kouche m dòmi, pou m te wè pou m wè pou m ka fè nwit lan kanmenm paske m pa ka ret nan lari nèt. M pa konn sa m pral fè, m pa gen lajan, m pa gen anyen nan men m. M oblije atè m pral dòmi. Yow, kèt. Mwen chita la mesye, m fatige. Mesye, gad yon bagay mwen raple m wi, mwen raple m de patnè a wi. Kè m fè mal pou misye wi, m mete misye deyò se vre, men m santi kè m vin fè mal pou misye anpil. Rezon, lè m sot travay misye konn fè yon moso manje li konn kite pou mwen, m konn bezwen achte yon vye galon dlo li konn al pran pou mwen. Sa fè m mal, men elas m espere ke Bondye fè l jwenn yon lòt kote. Li lage l pouki twòp bil sou mwen m pa t ap ka kenbe misye vre, elas. M espere ke misye jwenn yon lòt kote, men sa byen fè m mal. Elas patnè pa m. Se lavi. kite m ale. Sa pi bèl la wi, chak anba pon m pase m pa ka jwenn kote pou m dòmi. Tèlman gen moun ki kouche anba pon an, menm yon ti kote non m pa ka jwenn pou m dòmi anba pon an. M oblije la m vini. Tèlman anba pon an plen moun. Sa pou m fè m oblije. Youn te ka ban m, youn te ka ban m yon kote m te ka chita, m te ka apiye m bò kote yo a, yo pa vle. La m oblije la m tounen sot nan lari a ankò, m oblije vin. Chet mesye, sa e pa wout. Mesye fre mesye, kòman mesye fre? Shit. Ye, wout. Sa k ap fèt? Monchè, ap byen pase men, ap byen pase nan peyi a. E malè tou men, e kòman ou fre men. E lè masisi w la ap byen jere w men. Monchè, konnen w pa konnen baz. Ki konnen m pa konnen sa? Wi, vin ban m pawòl. Sa k fè genlè kòb ou pote nan men sa oubyen ou pral Ayiti, w ap vwayaje? Baz, si m ta esplike w pwoblèm mwen, ou pa t ap janm konprann. A monchè, ki pwoblèm yon nèg tankou w pou pwoblèm? Pa fè m bagay konsa monchè. Bon, gade w ap pale m de pwoblèm. Jan w ye la pou w pale m de pwoblèm. Ban mwen vit pitit pou m ale. Mete m ap mete l la pou ou kòkòt tann mwen cheri. Paske fòk nou pale. Afè bagay pou w ap di w ap rete, ou pa gen nèg, ou bagay pou w ap rete. Fòk nou, kòm kana gen gen nèg, ou menm ki pa gen, fò ou gen nèg. Oh. Lotrejou m rankontre yon ti nèg ou menm te rankontre l sou yon plas, m pa t janm wè l. M rankontre l a mennaj li, nou fè yon entèlijant, nou bay nimewo. Ban m mete pou ou pitit, ban m mete pou ou. Oh, men, ok. Men, met pa m, met pou mwen pitit. Oh, oh. Ki bagay n ap fè? Ki bagay n ap fè nan sensè konsa? Nou pa genyen non. Nou pa vin pran poto. Bèl pitit. Pa bay nèg bagay gratis. Paske pa gen bagay sa. Paske ou vin nan, ou vin Santiago, ou fòk ou konn poukisa ou vin Santiago. Ou pa vin pou piyay. Pa nan bagay piyay. Ok. Ou wè byen medam, m pap tèlman rete non konnen fò m al gade, al wè lòt yo kòman yo ye, m pa ka kite nou, m pa ka wè nou sèlman. Fò m al wè lòt gwoup yo. Nou gen nimewo, n ap rele w, fòk ou vin nan baz. Anben ok, oh, bon ale de, nou pa gen, nèg pa gen mari a lekòl la gen. Mwa. Pote w byen manman. Nou menm tou n ap pale wi. Yon chante renmen mwen. Sakrifis ou fè pou mwen. Men tout sa pa t janmen sifi. Mwen te pran plezi m pou m te mal aji. Te kwè nan fè w soufri. Wi papa. Si tèlman pa t gen Kontan la m grangou wi kote manje a m te di w pou te chofe a. M ap pote l pou ou. Pase jodi a m konnen w pa renmen fè manje chak jou. Nan manje kouche, e nan manje kouche w ap fin touye m. Chak jou te dwa fè manje. Menm si nou nan peyi etranje vre men manje kouche yo pafwa m pa renmen yo non. Ti mafi a, e sa fè m rayi lè m rele w konsa w konn anndan wi. Ban m retire manje a pou ou paske. Fè vit, ase m sot priye la, malgre m santi pisans Bondye avè m. Ay manje la. Men manje a papa. Ay te ou te gentan pare l. Men avèk kisa w fè manje sa ti mafi? Avèk bon ti pikliz, bon ti zonyon, bon ti pafen papa. E ti bout bagay sa yo k ladan? Ti vèmisèl m mete ladann papa. Avèk ti kreson. Li gen bon ti pafen ladann, li byen santi bon papa. Santi l pou wè. Pafen. Ki pwoblèm ou pral di m ou gen la m pral wè w? Ou gad kòman yon nèg fre, gwo malèt nan men w, depi nèg sa fin jwenn masisi sa tout jounen se gwo malèt, bèl frechè, tèt chaje papa. Kisa w pral di m la blòdè? Kòman jip la? Tande menm, tande menm, ou ka tande. Bon, son nèg m konn wè deja, m te rekonèt ou deja, gade w kounye a epi w ap vin pale. Bagay, ban m di w bagay, vin pale w. Kisa w pral di m la blòdè? Ou ka tande m baz. Wi papa, yon bon ti manje l ye. Epi m te met yon ti dezodoran bò kote l papa, e sa fè l santi bon konsa wi. Kòman dezodoran ti mafi mwen m konnen sa anba bwa yo konn mete sa yo. Bon e manman m ki di m pou m met dezodoran nan manje a pou m met pafen pou l ka santi bon papa. Ou bezwen touye mwen lakay la goute manje a ti mafi. Bon m ap Se pou goute l anvan, pase afè dezodoran sa m pa konnen l. Ou konprann, menm si m granmoun vre. Li byen gou wi papa, goute l pou wè. Lè w pran ti dezodoran w flite sou li, w flite yon ti pafen sou li la, manje a cute cute. Ah ou vle pale de magi ok. Goute l pou wè papa, l byen gou. Li bon. E w ap felisite pitit ou, w ap mande chak jou pou m ba w manje. Ok. E sa m renmen. E sa fè m renmen pitan ou wè. Pase vin chita isit. Talè papa, ban m pran vè pou m ka met on ti ji pou ou. Men limonad w ap bwè papa? Sa y a pote l ban m pase ti m ap lè m fin manje grenn diri sa la. M pa konn kote w rekòmande diri sa. Ebyen ok papa, m pral pran l pou ou. Mwen wè jan Maïka gwo. Sezi wi madanm. Mwen menm ki bezwen gwo m pa ka gwo. Gade m sexy pase. E mwen menm bezwen gwo tou m pa ka gwo. Gade m sexy konsa. Pito nou t al nan kòp madanm. Mezanmi w pa wè jan l bèl. Pou jan w te renmen mwen. Si w te konn sa k rele lavi nan Chili pa dous a, ou te ka vin tande m. Lavi nan Chili pa dous se ka pou mwen. Poukisa w pa kanpe tande? Ban m esplike w ki pwoblèm mwen genyen. Ou pa gen dwa kouri w ap di m konsa se lòt bagay. Ban m esplike w. Yon bon ti limonad ban m pote pou ou la papa. Bon ti bagay. Lè w fin manje pou w kapab bwè l. E sa m konnen ke m pa gen lòt moun nan kay la avè mwen. Chita pou manje ak papa w non. Chita isit ti mafi paske. Demen si Dye vle m ap fè yon bon ti ji avèk anana sa pou ou. Ou konnen manman m pral vin nan semèn nan. Pou manman m ka wè sa ti moun nan kay la. Fè kè m kontan. Kounye a w bezwen fè m bliye sa k te pase lòt jou a wi. Bon nou pral priye la. Bay sa yo. Bon kiyès ki nan pòt la lè sa? Hein ti mafi? M pa konn kiyès non papa, m pral gad kiyès m wè. Ay gade pou wè. Depi moun ap manje bò isi a pòt frape. Epa mesye sa m te wè sou plas la, kounye a w vin pote plent bay papa m la? Plent? M vin wè zanman w wi. Ou vin wè zanmi w? M vin wè zanman w. Plent ou vin pote bay Men ti mafi ki moun sa, ki moun w ap babye nan pòt la konsa? Bon m mande non l papa. Kòman w rele ankò? Chalibwa balibwa. Chalibwa balibwa m tande papa. A ti mafi w di m se Chalibwa? Kite misye rantre non. Dan pa iti nou zanmi wi. Ou mèt kite l vini. Men pa la m pral manje an mezanmi oh. Mezanmi. M tande w kesyon de chalibwa balibwa papa. Kite m pa nou kite kite rantre son vye dèt an wi. Antre non granmoun. Antre non granmoun? Ah wi. Kote patwon wi. Ou konnen pye w pa bon chalibwa. Granmoun lan wi. Nou konprann. Mezanmi. Chalibwa bon dat m pa wè w. Ou vini la jodi a. Depi lòt jou m ap chache w. Depi lòt jou m ap chache w. Tankou òt jou, pou ou menm ki fè m pa kase bouda masisi w la oubyen madanm ou, mennaj ou sa li ye a ak kout pye menn paske pandan m kanpe la nan ri devan kay kote m rete an menn, mwen wè misye ap pase, m pa konn misye o madanm sa li ye a m pa konn, m pa konn ou ka renmen madanm ou, m pa konn. L ap pase, l ap fè tili titi. Ou pa rekonèt ke bay. Si e pa pou mwen, m t ap pete bona misye anba kout pye menn. Epi m konnen si m te voye l lopital, m konnen pwoblèm. Bon, m pa tande sa w di a byen. M di w, m di w se pou ki. Bon, m di w, baz. Afè tenten sa w ap pale de bèt ki radòt, tenten sa masisi sa yo baz. Pa nan tenten sa yo non baz. Ah monchè. Ou pa konnen wè masisi sa, masisi se bèt ki sou moun baz. Depi wè w toujou bat pou rantre nan kò w baz. Mwen se pou ou menn, m t ap pete bonda l men m konnen si m voye l lopital se pwoblèm ou. Se pa non, non m mèt avèk tout bagay radòt sou la tande papa men. Baz, m ale menn. Bon, wè m te ka pase la men, men, m pa ta vle, nan fason mwen ye la, m pa vle pou si mennaj ou parèt la pou l al fache avèk mwen. A, m ale menn. Tout moun fèmen je yo m pral priye pase la nourriture se benediksyon Bondye. Pè etènèl jodi a nou devan w o Kris o. Nou di w mèsi o pou manje a ou ban nou o. Men nou 3 chita sou tab la la m konnen ti Mafi pa manje anpil o. O Bondye mèsi pou tout sa w fè pou nou o. Bon nou nan peyi k pa pou nou. Amèn.